Ki avantaj ki gen lè yon moun ap travay nan konpayi isit lan Meksik? Mwen pral esplike w. Lè yon moun ap travay nan konpayi isit lan, se vre ou pa fè anpil kòb. Kòb yo peye w lan, sa ka menm rive li pa ka reponn a bezwen w pandan semèn nan. Men li gen yon avantaj ladan. Ou menm k ap gade videyo sa a, pa neglije pataje l pou plis moun kapab wè l. Ou menm tou ki potko like paj sa a, pa neglije fè sa. Sou paj sa a, w ap jwenn anpil bèl videyo k ap enterese w sou li. Pa bliye objektif mwen sou paj sa a se enfòme w de tout sa ke w pa t konnen. Bonjou, bonswa tout moun. Non pa m se Wisler Delcius, m ap viv Meksik, Tijuana, Baja California. Avan ke m kòmanse videyo a, ou menm ki renmen travay sa a, ki ta renmen ban m sipò w, kòman w kapab fè sa? Pase sou chanèl YouTube mwen an ki se Wisler Delcius, gade kèlke videyo epi abòne avèk chanèl la. Lè w fin abòne, asire w ke w peze ti klòch notifikasyon an. La, nenpòt lè m lage yon videyo, videyo sa a pral jwenn ou otomatikman. Se sèl fason ou kapab ede m fè travay sa a. Gen anpil moun ki pa renmen travay nan konpayi. Paske kòb y ap peye yo pandan semèn nan, li pa ka reponn a bezwen yo. Yon moun k ap travay nan konpayi ki p ap travay sou pwofesyon w, pi plis kòb ou kapab fè pandan semèn nan, 2000 pèso a 2500 pèso ou kapab fè. Ebyen anpil moun pa renmen travay nan konpayi paske kòb y ap touche a li pa anpil, men li gen yon avantaj ladan l. Lè w ap travay nan konpayi ou gen aksè kote ou kapab achte yon kay. Tout kay sa yo w ap gade pa lotbò a la, sa vle di kay sa yo se kay leta ke yo ye. Yon moun k ap travay nan konpayi, depi moun nan gen 3 zan l ap travay nan konpayi, li gen aksè kote l kapab achte youn nan kay sa yo. Lè l achte youn nan kay sa yo, kòman li pral peye kay sa a? Pa egzanp, si tout fwa ke kay sa a li koute 800 mil pèso oubyen yon milyon pèso, kòman y ap touche kòb sa a sou moun sa a? Moun sa a, pa egzanp, si l touche 2000 pèso pa semèn, ebyen chak semèn y ap pran 400 pèso nan kòb li touche a pou atake li fin peye kay sa a. Se kantite kòb sa a y ap pran sou li pa semèn. Men pa egzanp, si yon moun ap touche 4000, 5000 pèso, sa kapab rive yo pran 600 a 700 pèso sou ou. Sa vle di tout tan ou touche plis kòb, tout tan yo pran plis kòb sou ou. E ki avantaj li genyen tou lè w achte yon kay? Lè w achte kay la, pa egzanp, si kay la gen 3 oubyen 4 chanm, si w ap viv sèlman avèk madanm ou, la a, nan 4 chanm kay sa a, w ap senpman dòmi nan youn. E w ap jis itilize yon sèl douch lan. E gen anpil moun tou ki di ke yo p ap achte kay nan peyi moun, e yo pa vin ret isit, yo p ap achte kay, sa pa enterese yo. Men l gen yon avantaj ladan l. Ki avantaj li ye? Pa egzanp, si m ap peye yon kay 3000 pèso pandan yon mwa, m ap peye yon kay 3000 pèso, m ap peye dlo, m ap peye kouran. La, chak mwa m kapab peye kay sa a 3500 oubyen 3600, lè avèk tout bil yo. Men pa egzanp, si tout fwa ke m achte yon kay, chak semèn, yo ka pran 3 oubyen 400 pèso sou mwen. Pa egzanp, si tout fwa ke yo pran 400 pèso sou kòb m ap touche pandan semèn nan, ebyen pandan mwa a, y ap pran 1600 pèso sou kòb mwen an pandan mwa a. Ebyen, si tout fwa ke m al lwe yon kay, kay sa m pral lwe a, m ap lwe l 3000 oubyen 3500 pèso. Lè pou m peye dlo kouran, li kapab rive 4000 pèso. La ou wè ki avantaj li genyen lè w achte kay la. Lè w achte kay la, pa egzanp, si ou touche 2000 pèso pa semèn, chak semèn yo pran 400 pèso sou ou, pandan mwa a, yo pran 1600 pèso sou ou. W al lwe yon kay, kay ou pral lwe a, le mwa w ap peye l 3000, 3500. Lè ou fin peye tout bil ou, dlo, kouran, entènèt, li ka menm arive koute w 4000 a 4500 pèso. Ebyen gade ki avantaj li genyen. Kòb leta ap touche sou ou pou kay la w achte a. Pa egzanp, si tout fwa ke w ap touche 2000 pèso, y ap pran 400 pèso sou ou. 400 pèso a pandan mwa a l ap vin koute w 1600 pèso. 1600 pèso a, la si w pral lwe yon kay, kay la w pral lwe a, ou pral lwe 3000 a 3500 pèso. Gade ki kantite kòb ou gintan ekonomize pandan w achte kay la. Anpil moun toujou ap di, ah sa pa enterese m, mwen p ap achte kay Meksik, m pa vin ret Meksik, bagay sa yo. A vle di si w te rive isit la an 2016, men kounye a ou pral pran 2021 jiska prezan ou Meksik. Si tout fwa ke ou t achte yon kay, yo t ap touche 400 pèso sou ou. Imajine w byen pou wè ki kantite kòb ou t ap gentan ekonomize pandan 4 ane sa a ou gen isit lan Meksik. W ap peye yon kay 3000 a 3500 e gen moun k ap peye kay 5000 pèso tou. E lè w achte kay la, y ap pran 400 pèso sou ou pa semèn si w ap touche 2000 pèso. Mwa a l ap vin koute w 1600 pèso. Men w al lwe yon kay, w ap peye kay la 4000 a 4500 peso. Pandan 4 an ou gen isit la, imajine ou wè ki kantite kòb ou t ap ekonomize. Men anpil moun toujou ap di, bon, e sa pa enterese m, mwen pa vin ret Meksik, nan ki achte kay mwen te ye. La imajine w byen pou wè konbyen kòb ou t ap gentan ekonomize pandan 4 ane sa a ou gen Meksik la. M ap di mèsi avèk tout moun ki deja abòne deja. M ap di nou mèsi anpil anpil. Paske de jou an jou mwen wè chanèl la ap grandi e m santi m kontan anpil. Mwen p ap manke pa felisite nou pou sa. Kontinye sipòte travay la. Se sèl fason nou kapab sipòte m. Mèsi anpil tout moun.